Bonjou bonswa avèk tout fanatik boul cho resèt maji. Se premye videyo m ap lage maten an. Men avan menm ke m kòmanse lage boul avèk resèt maji kijan ke nou ka fè tout lòt bagay, sa ke m vle nou konprann, konnen tou, e gen kèk resèt ou fè, yo pa ka mache san ke ou pa pirifye tèt ou. Si w gen giyon sou ou, gen de resèt w ap fè k p ap mache pou ou, pandansetan ke gen lòt moun ki deja pirifye tèt yo e ke y ap mache pou yo. Donk jodi a la, objektif videyo a se konnen kijan nou kapab pirifye tèt nou. Donk pou kòmanse, e m ap di tout moun, si ou malad, al lopital. Donk si ou pa santi w byen, chèche tretman, al lopital. M swete nou tout sante. Pou pirifye tèt ou, w ap bezwen e 3 patat. Ou pral fè yon beny de giyon. 3 patat sa yo, ou ap al achte yo nan mache oubyen si w genyen l tou nan jaden w ou ka pran l. Lè w al achte l, ou p ap bay pri. W ap jis achte patat la epi w peye l. W ap bezwen 3 nan yo, w ap graje, w ap bezwen yon graj avèk yon veso. W ap graje yonn nan patat yo, epi w ap mete l dòmi nan seren. W ap kite l dòmi deyò nan aswè. Lè w leve nan maten, avan menm ke w pale avèk moun, avan menm ke w bwose bouch ou, w ap benyen ansanm avèk e patat ou ke w te graje a. Dezyèm patat la, w ap fè l menm jan. W ap graje li ankò, w ap mete l dòmi e deyò. Lè w leve nan maten, nan demen ankò, w ap benyen ansanm avèk li avan menm ke w pale ansanm avèk moun. Twazyèm patat la, w ap graje li ankò. W ap mete l dòmi nan deyò. W ap benyen ansanm avèk li avan menm ke w pale ansanm avèk moun. Aprè ke ou fin fè 3 jou, w ap benyen ansanm avèk beny sa a pou w ka retire giyon sou ou. E ou kapab achte yon byennèt, yon byennèt pou w pase sou ou detanzantan. E m panse konsa, depi w fin fè 3 jou sa yo w ap benyen an tou, pirifikasyon ou deja fèt, ou gentan retire giyon sou ou. Donk kounye a la, Donk kounye a n ap pase avèk yon lòt faz. Pou fanatik ki mande epa m pa lage boul, epa m poko, se poko m poko lage. E avan menm ke m ban nou boul pou jodi a, m ap di nou pataje, abòne avèk chanèl la. Pataje, abòne. Se yonn nan mwayen ke nou kapab ede m avanse avèk sa m ap fè a. E m pa t ap pote boul pou jodi a paske se premye videyo m, men m vle lage sa yo nan men nou toujou. Boul ke nou genyen ki favori pou jodi a, se 10. Nou genyen 89 tou. N ap wè ke sa m plis kwè ki ka soti yo, m mete yon ti pwen sou tèt yo. Nou genyen 07, nou genyen 60, m pa bay revè 60 lan paske m konnen n ap jwe a revè kanmenm. Nou genyen 90 tou, ki se loupin 60. Apre sa, nou genyen 66, ki ka fè lòbèy jodi a. Deja m swete nou bòn chans e bòn jounen.